zanmi l ki rete nan Faustin Premier. Li pase bò lakay lan, li di konsa ann al travay. Li di e nan zòn Nazon travay lan ye. Kòman zanmi an rele? Nazon. Kòman zanmi an rele? Zanmi an rele Mackenzie. Mackenzie kisa? Mackenzie. Mackenzie Pierre. Mackenzie Pierre. Mwen m rele Neima Joseph. Li vin pran m lakay lan, li di ann al travay. Aprè sa li di e Nazon, li kite Nazon. Kounya la li mete tèt mwen nan tèt Leyogàn ansanm avè m. Lannit depoze m Leyogàn, li di li pral achte yon bagay pou m manje. Depi lè sa m pa wè l, li lage. Kounya la moun Peristil yo mete m chita, yo bat mwen, yo limen balèn sou mwen, yo bat kat. Yo pral, pandan yo pral leve yon kouto pou yo pike m, yo di pou yo fini avè m. Kounya la men ougan tou rete anlè, se yon sèvitè Bondye m ye, m batize m nan koral, m nan manm akèy. Men e Bondye t mete m deyò, yo pa ka fè anyen, yo di m ale. Nan ki legliz ou sèvi? M soti Piblen, bò lopital Espwa, m soti nan legliz metodis de Piblen, dirije pa pastè Enel Joseph. Ou te tonbe Kris, sa k fè w te tonbe Kris la? Men, m fè, pandan jou sa yo, m fè 3 jou m pa manje, m fè 3 jou m pa benyen, men plis ankò m pa konn mache, e bò lakay mwen m konn rete, jwe boul avèk timoun mwen.